Salut, bonswa. Non pa m se Jeff Pierre Louis. Jodi a mwen fè yon ti video mwen panse ki ap enterese w e w ap jwenn yon leson ladan l tou antanke kretyen. Video jodi a sou kisa l baze? Se sou te cheve a. Te cheve. Byen. Gen pastè ki bwè l, gen dyak ki bwè l, gen evanjelis ki bwè l, gen anpil moun ki bwè l. Paske yo di yo nan Bib la, yo gade nan Bib la vre, yo jwenn li, yo fè l, ok. Kesyon m t ap poze tèt mwen, èske li bon pou kretyen ki bwè l la oubyen èske l pa bon? M p ap jije, m ap sèlman kite l nan kòmantè a pou nou di m kisa nou panse. E pou mwen, se yon gwo tès ke dyab la pase, ènmi an pase, pou l wè kiyès ki gen lafwa tout bon avèk kiyès ki pa gen lafwa, pou l wè kiyès ki gen lapawòl pou wè. Gen moun ki li pou li, gen moun ki li epi ki kenbe sa l li a, ki konprann sa l li a. M pa konn si w la avè m. Gen moun ki li pou li, men gen moun ki li ki konprann sa l di. Ann gade nan Oze 4, le vèsè 6, ki sa l di. Nan Oze 4, vèsè 6, li di, Pèp mwen ap peri paske yo pa konnen. Nan fransè, li di, Pèp mwen ap peri paske yo pa gen konesans de la parole de Dieu. Èske yon moun ki tande mesaj sa antanke yon kretyen, antanke yon pastè, ki pran l k al fè te cheve, èske w panse se yon moun ki gen lapawòl? Èske w panse se yon moun ki gen lapawòl? Èske w panse se yon moun ki vre e ki konprann sa l di a? Ki konprann sa l ap fè a? Ki konprann nan ki pozisyon ke li ye? Ou nik tande yon audio epi san pèdi tan ou ale vre ou chache pou diw byen m ale m chache pou m wè pou m verifye èske se vre. Lè m verifye m jwenn yon pakèt ti bout cheve ankò lè moun koupe cheve yo epi ti pye cheve ki kole. Jan 14 vèsè premye men sa l di, li di pa kite bagay sa yo toumante nou. Pa kite yo twouble nou, paske nou gen yon Bondye ki gran. Ou la, pa kite sa yo twouble nou. Nan pran yon ti maladi, ou gentan pa kwè nan Bondye. Wi, se Bondye ki vle fè, ki voye fè plis cheve, se Bondye ki voye sesi, se Bondye ki voye sela. Bon, si te gen pou te kondane la antanke kretyen, antanke pastè, antanke dam misyonè, ou pa kondane tèt ou? Hum? Antanke kretyen, se pa tout bagay nou tande pou nou kouri fè. Gen yon bagay yon moun di nou, nou sipoze al priye sou sa pou nou wè. Sa mande yon ti priyè. Sa mande, bon, ban m al pale avèk Bondye. Èske wi m ka fè te sa vre? Èske wi m ka fè te sa? Èske ou menm, èske ou pa konnen cheve se mikwòb li ye? Ou pa konnen cheve se pwazon li ye? Pandan yon moun di w, w ap jwenn yon pwovèb bib ou, e m garanti w, chache nan kenpòt liv yo itilize. Kenpòt liv moun nan sèvi avè l souvan pou wè si w pap jwenn cheve ladan l. Gen yon sèvant ki gen yon bib nèf, nan bib sa yo bouke chache, yo pa jwenn cheve ladan l. Paske se yon bib nèf li, yon kote l te pa gen cheve. Men bib yo itilize lè yo ouvè, yo ouvè vrèman, yo jwenn cheve a. Sa vle di gen moun ki gentan fè revelasyon, li te dyabolik, li te sesi, li te sou lòt bò, li te sou lòt bò. Bon, mwen m pa konnen. Sèlman antanke kretyen, ou bezwen analize, ou bezwen gade, ou bezwen bagay. Nan Ezayi 26 vèsè 20, Ezayi 26 vèsè 20, li di konsa, Pèp mwen an, ale non, rantre lakay nou, fèmen pòt dèyè yo, hein, jiskaske kòlè Bondye fin pase. Gen de kretyen di wi se Ozetazini ki fè maladi, se lòt bò, se isit, se isit, se isit, se lòt bò. Ou pa santi se kòlè Bondye k ap frape lemonn? Ann pran ti tan nou pou n reflechi. Ann pran ti tan nou antanke kretyen pou nou mete tèt nou sou zepòl nou, pou nou byen panse bagay yo, pou nou byen analize bagay yo. E pa tout bagay yo di w pou w kouri al fè. E pou m di w byen, pou tè sa m pa fache. Pou bagay sa ki pase a, mwen pa fache. Olye de fache, mwen pi kontan. Pou ki rezon m kontan? Paske anpil kretyen pral kòmanse pran men yo. Anpil kretyen pral kòmanse mete tèt yo sou zepòl yo. Anpil kretyen lè yo di yo adwat, yo p ap fè adwat. Lè yo di yo agoch, yo p ap fè agoch. Y ap kite Bondye dirije yo pito. Kretyen sa yo ki fè te cheve a yo bre a, Si yo di yo, men Bondye Ayiti a, pou yo kouri al Ayiti. Si yo di yo, men Bondye ladwalite a, pou y ap kouri al ladwalite. Si yo di yo, men Bondye sou mòn nan, y ap pou y al kouri al sou mòn nan. Kounye a, m garanti w, moun sa yo ki pran nan kou sa, yo vin fò. Yo fò, yo p ap pran ladan l ankò. Erè bon pou nou fè de pafwa. De pafwa fò nou fè yon erè pou nou kapab korije. Fò nou tonbe pou nou ka aprann leve. Fò eseye kouri pou wè si w konn kouri. Wi. Kretyen sa yo m garanti w kounye a yo fò. Lè yo di yo fè yon bagay, y ap analize anvan. Y ap mande Bondye èske yo ka fè tèl bagay. Y ap mande Bondye èske yo ka fè tèl bagay. Hein? Moun sa yo lè yo di yo men Bondye anwo, y ap konnen non, Bondye pa anwo, Bondye ap vin pran m kote m ye a. Lè yo di yo men Bondye adwat, yo p ap kouri ale. Moun sa yo mwen garanti w si yo pa t pran nan kou sa, lè yo di yo men Bondye adwat, yo t ap kouri fè adwat, men Bondye agoch, yo t ap kouri fè agoch. Ou bezwen rete sou zòd Bondye antanke kretyen. Ou bezwen fò. Tankou moun ki bwè te a k ap diskite ki di yo pa bwè l, se yon peche w fè. Paske w bwè l. Pito mande èd priyè pito pou yo ede w priye pou yo priye pou ou. Pou yo priye pou ou, pou Bondye delivre w. Paske ou pa konn ki malediksyon sa gen dèyè l, ou pa konn ki mistè ki dèyè l, ou pa konn ki gwo espri ki dèyè l. Pa fè tèt ou abi. Mande èd priyè pito. Mande èd priyè. L ap bon pou yo priye pou ou pito. Men tankou kounye a w fè yon lòt peche, ou bwè te a, ou bwè te a, ou di w pa bwè l. Ki te sa non pli? Yo pa di nou ni si pou nou mete sik, ni pou nou mete sèl. Ou konnen lè w fè te, swa l dous oubyen l gen sèl. Sa yon dlo cho. Dlo cho, dlo cheve. Ou pa konnen cheve se mikwòb li ye, se pwazon li ye. Bon, e tout moun sa yo ki fè rèv, ki wè se dyabolik, ki wè se sesi, ki wè se. Bon, kote nou te ye oparavan nou pa t gentan avèti moun yo pou nou di moun yo, nou non sa pa vyen de Dye, se aprè sa fin pase, kounye a nou tounen lwa, nou tounen dyab. Ki lwa? Nou tounen dyab. M konnen se dyab, si m te la chwal mwen pa ta mouri. Kounye a nou tounen dyab. Si aprè sa fin pase, nou te gentan fè revelasyon, nou te wè l te dyabolik, nou te gentan fè sesi, te gentan fè sela. Mwen m pa di l pa dyabolik, m pa di l dyabolik. M pa di ni l se pwason davri, ni l pa pwason davri. Sèlman, se yon plan ki byen moute. Se yon plan ki byen moute. Si se yon pwason davri, se yon pwason davri ki bon, byen moute. Si se yon tès, se yon tès ki byen moute. E anpil kretyen tonbe ladan l. Anpil kretyen tonbe. E m garanti w sa pral fè w fò. Sa pral fè w fò, wi. Sa fè w fò antanke kretyen, antanke sèvant, antanke sèvitè Bondye. Sa fè w fò. Sa fè w fò. L ap bon pou w antre nan konsekrasyon pou w mande Bondye padon pou sa ki pase a. Pou w mande Bondye padon. Gen de moun ki twò fò, fò yo ta tonbe la pou yo ka rann ke yo pa fò vre. Fò sa ta rive konsa. Pou Bondye wè kiyès yo di men lagoch ka prale, kiyès yo di men ladwat ka prale. Twòp revelasyon mezanmi. Bèt pou nou fè revelasyon yo avan. Bèt pou nou fè revelasyon yo avan. Si w ka fè te cheve yo bouyi w bwè. Si yo di w men Kris lòt bò a w ap fè l tou. W ap fè l. Kwè m si w vle w ap fè l w ap retounen fè l ankò. W ap fè l. Aprè w fin pran nan kou sa, yo te mèt te di w men Kris devan w lan la, w ap di Kris ap sove m kote m ye a. Yo ta di w men nan lòt kafou a la, w ap di non Kris ap vin jwenn mwen kote m ye a. Lè nou fè, e lè yo bon pou nou fè de pafwa. Paske yo konn rann nou fò. Tankou tès sa la, l ap rann anpil moun fò, l ap rann anpil kretyen fò. L ap rann nou fò, l ap rann nou konnen kiyès nou ye. Mezanmi m p ap kenbe nou twò anpil. Di sa nou panse nan kòmantè a. Non pa m se Jeff Pierre-Louis. Nimewo telefòn mwen se 8 29 773 42 94. Mèsi. Ou kapab ekri m oubyen rele m. Mèsi.